Cheri, m nan peyi a la. Grenn bagay pou fè mwen, mennen fanm ban mwen la. A mwen pale anpil, tande. Vin avèk de twa medam mwen la pou m tchuip. E tchuip m ap tchuip. Si m gen kòb, papa, se mache. Chaje kòb sou mwen. Vin ak medam yo menn. Mennen fanm nan. Si gen kòb, si gen kòb, si gen kòb. Yeah, mennen fanm nan. Bonswa, Joey Tam. Mesye, sa k genyen? Wi. On ti kòb nou t ap mande w wi. Kololo, kologèt, mwen fre wi, e lajan nan pòch ou a fre. Wi, telefòn li fre. Monchè, ou pa bezwen ba nou anpil, sa w ba nou n ap pran. Wi, sa w ba nou. Se ti kòb la mesye. Ou choute nou atè a. Vakabon. Frekan fanm. Oh. Ou pral bèt titi. Oh, poukisa kesyon sa mesye? Ou wè m sou wout mwen, w ap mande m kote m prale, poukisa? Sa, poukisa w pale avè m konsa? Ah, yo toujou konsa. Tèlman nou blofè, nou pa janm p ap viv Ayiti. Blofè? Wi. Ah, ah, wè sa mache. M ka jere tout ti pwoblèm. Oh mon Dieu! Tout se lajan? Vrèman? Oh my God! M di w, pa sa pa ti bagay jwèt yo. Se kòman n ap jere sa? Bon, pa pale anpil. Wè la, e lakay mwen. Vrèman? Ok, n ap antre. Wi, n ap antre epi. Dakò. Bagay nou bagay. Se pa. Sezi, wi. Panse m ta pral fè w kouri, wi. Ale, bon, an nan. Sa cheri. Sa cheri. Mèsi. Giyou! Giyou! Kalezo! Men men fout anba machin nan, kalezo, kalezo la. Sa w fè anba machin nan la? Hein? Sa w fè la nou fout bon sou mawozo a? Nou bon? Wi. Sa w fè non? Sòti! Talè. Kot, kot kòb la? Kot, ban m met kòb la deyò. Sou mawozo a. Mawozo, mawozo aletranje sa yo genlè pwisan nan bay kòb. Men lajan cheri. Men lajan, afè m chanje, afè m. Sa pa pral mache trè byen cheri. M fin ba w afè m di w kòb a fò w chanje. Sa pran kòb la? A fò w chanje. E pa mwen k ap separe l. Se pa de kout bouyad mesye sa pa ban mwen non. Bon w ap mache djanm konsa. Mesye a mal pase ansanm avè m wi. Kounya w pran tout lajan. Pale e mwen k ap ba ou, ban m rele Jimmy. E nou menm ki voye al di w kòb, e nou pou k separe l. Nou pa planifye bagay yo avè m konsa non. Ou gen kote pou pran gouyad, nou menm nou pa gen kote pou n pran non. Jimmy, monchè la menm mwen yon pil lajan la tankou fèy papye. Vini kounya. Wi mawozo a, mawozo annik wè G-ou l bay kòb la, lè nou menm li te choute nou, men li choute G-ou a gouyad tou wi. Ban m kenbe l, ou pa ka ban m kenbe l? E pa ban m telefòn nan, sa vle di e sa m ap kenbe nan men. Non ou mèt kenbe telefòn nan, m ka achte yon lòt. M tou tounen, m tou tounen andeyò. M te bezwen achte kabrit, poul, mouton, cheval, chwal, bourik. Woy fout, m manke bliye ti bèf la, fò m achte ti bèf la wi. E sa gen la, sa gen la. Oh! A gen lajan. Misye te choute nou, kounya l choute G-ou a gouyad li ba nou kòb la. Oh, gen lajan wi. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ayayay, nou bon. Anpil kòb wi. Ah bon, w pa kontan? Ou ap fè pwojè pou tèt ou pa janm kite. Lajan pa bon. Kòman sa? Kòman lajan pa bon, Jimmy? Kisa w ap fè pran lajan sa nan men l? Gade pou wè. Gade pou wè, gade pou wè. Li pa bon, Jimmy. Li pa bon, oh, nèg Pòtoprens m ye wi. Oh mon Dieu. Mesye a kouche men li tou son lajan pa bon ban mwen. Kololo kologèt depi sou jan m wè malpwòpte sa plen m te deja wè l pa bon. Wi. Enben sa n ap fè. Ki on ale. Kalezo non. Anben ou ka al repran gouyad. Ou wè li gentan ba ou an ale.